Sexy, ke se fanm sexy ke l te toujou renmen, li pa t janm renmen gwo bout mawoule, gwo bout patat. Gwo bout patat sa pa ka fè anyen sou kabann. Lè fanm nan di, bon, gwo bout patat ki nan men w, m reziye m paske m konn sa m ap chèche. Se ou m vle, mon amour. Yeah! Se sa l ap di w, ou menm ki egare, ki gen tèt kre, ki gen tèt flit, ki gen tèt poul, ou tonbe damou. Tankou mwen. Tankou mwen. Tankou mwen. Ou tonbe damou. Nèg la ap koze yon fanm nwa. Yo, mami, e fanm nwa m te toujou renmen. Gade, ou se yon bèl nwa. M renmen lefè ke w pa pase krèm, ou pa gate ti koulè. Bon, te kwè madanm ou se yon grimèl. A, ou konn lavi, ou konn bagay yo. Si m pa t konn al fouye telefòn gason an, kòman m t ap fè konn bagay sa yo? Hein? Tapote guys, voye like. Kòman m t ap fè konn bagay sa yo? So e youn nan rezon m toujou ap di, èske m ap gen kè, kòm nou di m pa konn rete a gason, èske m ap gen kè pou m kite Jax? Paske li just montre m ke li alèz nan po m, li renmen moun mwen ye an. Cheri, m vle al fè kò m, it's ok. M pa vle al fè kò m, it's ok. Tout jan m ye, mwen bon pou mari m. Nou konn sa m di nou an? Tout jan m ye, mwen bon pou mari m. Sa se mwen avèk mari m. E pi gwo regrè w te ka genyen wi, lè w vin aprann ke w te nan vi yon moun ki pa t janm renmen w. Ou pa gen regrè paske w pèdi tan non, paske tout fi ka pèdi tan nan vi yon nèg. C'est la loi de la vie. Ou ka pèdi tan nan vi yon nèg epi w pral rekòmanse lavi w. Men, gason yo pap ba nou verite, yo pap di nou trip nou twò gwo, yo pap di nou sa wi, mwen konn apèl la. Ok. Se kondisip mwen, m te nan menm klas ansanm avèk li. Li te fò anpil nan matematik. Misye te fò anpil e li te konn travay avè nou lè pwofesè pa vini. Brèf, ban m fin di nou sa m t ap di nou an, guys. Li enpòtan nou menm fi. Kòman nou pral konnen yon nèg renmen nou? L ap difisil. E mesye yo aslè. Yo mèt pa renmen nou, l ap difisil pou yo konnen, pou nou konnen si yo, si e sa. Ay mwen m pase yon pakèt tan nan relasyon a yon moun, moun nan pat janm te renmen m, m pat janm konnen. Poutan moun sa li menm ki moutre l pi sansib pou ou. Manti frè, nan tèks mesaj yo ou pral wè sa. Nan tèks mesaj yo a lòt fanm ou pral wè sa frè m. Ou wè nan tèks mesaj yo a lòt fanm. Avoye m ap nan telefòn mari m, e pa menm fouye m ap fouye l lò li fè m konnen oh m te wè w wi lè w t al nan telefòn mwen an m te wè w. Pa menm fouye m ap fouye telefòn mouche a non. Sèvis p ap rann li wi, m al mete telefòn nan nan chaj pou li wi. Eske nou menm fanm nap pran telefòn mari nou pou nal met nan chaj pou nou ba fon ti gade vin pale avèm. Anmwe anmwe Timoun si nou bezwen gen kouraj itilize kouraj mwen an tande ou wè mwen talè a gen yon moun ki sot di sa nan live mwen an li di konsa li pa renmenm pou lòt anyen ankò. Jis pou kouraj mwen. Jis pou kouraj mwen, li renmen m. Pandan m ap di nou pou n al nan telefòn mari nou an, fò n gen kè wi, pou n pa al kraze fwaye nou. Mwen menm sa m ap di nou an la, m gen 6, 7 mwa ke m te dekouvri kòman èks mwen t ap pale mal a lòt fi. Kòman l t ap di lòt fi yo, lè l di lòt fi yo, m annik gwo fanm bagay, lè yo di l e kwè madanm mwen gwo fanm. Nan ou konn bagay yo konn lavi, n ap jere bagay may nou. Fò n gen kè pou n pa kraze fwaye nou paske an depi de tou nou ka chanje moun nan. Nou ka chanje tèt li, nou ka chanje l. Sa pral depan de kijan w ap ak. Konprann? Sa pral depan de kijan w ye. Tankou mari m chak jou l ap di m sa. Li di cheri, si w konn pase m, ou p ap ret avè m non paske yon vye moun ke m te ye. E pa sèl fanm ki konn pa bon. Gason yo konn pa bon. Tankou pa egzanp lè w ap gade yon gason k ap kouche 5, 6, 7 jiska 10 fanm nan yon sèl jou. Sa se yon vye moun. Ou konn sa m di w lan? Chak tan mari m ap di sa, mwen m toujou di yon moun sa, w pa bezwen vin ban m tripotay sou nèg mwen, se pa tripotay nan k ap fè m kite l. Li gentan pale m de li. Konprann? Li gentan pale m de li. Tout sa pou m ta aprann nan bouch yon moun, m gentan konnen l nan bouch li. Si m te aksepte rete, se pa nan fen bagay lan m pral di m ap kraze kite sa bagay, paske m te gentan konn verite a, m te rete. Men m klè a mari m, m klè avè l, paske nou konnen m se yon moun ki trè veridik. Trè trè veridik. Te pou kite se yon bagay ki m te sipoze konnen nan bouch ou. Ou pa di m nou, kite se nan bouch yon moun m pral konnen l oubyen m tèlman swiv tras sa k ap pale yo m al konn verite a, m ap kite w klè. Yon moun ka toujou di sa, m ap pase tout gason ki gen nan mond lan, paske kote kè m gen asirans, se la m ap rete. M pa jan de fanm k ap ret anba gason k ap mouri pou yo ka di m se bon fanm. E vre! E ba w ti machann. M pap rete, m pap ba w manti. Depi kè m pa asire, m p ap rete. Paske depi w nan relasyon ki toksik, w ap pa fini pa tiye moun nan oubyen moun nan tiye w. Se pa ou ki ta vle sa non. Se pwoblèm ki pral gen anndan fwaye an. Kyèt! Ou pral wè ke ou pral kite nèg sa pou yon lòt fanm, lòt fanm pral jwi l pou t renmen. W ap fout tiye l. E menm jan tou, l ap jwi nou. Yes! Soti nan relasyon an tou dousman. Ti pa, ti pa, ti pa, antre nan yon lòt relasyon. Bla! Pandan m ap di nou sa timoun, m te gen kè, m gen kè anpil. M gen kè. Konprann? M gen kè pou m sibi tout sa m te sibi yo. Jiskaske m wè sa pa ka mache ankò, m sòti. Se pa tousuit m pral kraze fwaye m nan, nan. Sa fè m toujou di moun sa. M pa gen talan pou m jere de nèg. M pa ka fè bouzen, y ap.